Bonswa tout fanatik Boul Show Top 5 TV. Kòman nou ye? Mwen espere jounen an li ok bò kote pa nou. E byenvini nan yon nouvèl videyo pou tiraj aswè a la. Kote nou pral prezante w karaktè nou menm nou genyen avèk nou ki prezan sou tablo a la. Donk m ap mande w rete sou videyo a jiska lafen pou kapab tande enfo nou pral pataje. Avan menm ke m prezante nou karaktè ke m genyen prezan sou tablo a ansanm avèk mwen la pou tiraj aswè a la, kite m raple nou si se premye fwa ou menm w ap fè konesans avèk platfòm nou yo ki se YouTube, TikTok, Facebook, toujou sonje abòne, epi lè w fin abòne, kite yon kòmantè, epi pa bliye bay videyo sa yon like, ok, epi pataje l pou plis moun kapab vin enjoy travay la ansanm avèk nou. Ekri nou nan +1 809 994 06 97 pou gen enfòmasyon de kòman VIP a li menm li fonksyone. An palan de VIP a, nou gen espesyal rabè de 20 pousan e ke nou menm nou lanse pou VIP a. Donk, Pierre Good pran devan, ou menm ki pa t gentan gen plas pou w nan VIP a, se meyè moman pou w antre nan VIP a. Donk, guys, nou pral pase avèk karaktè nou menm nou gen prezan sou tablo a la. Pou aswè a la guys, nou gen sèlman 3 boul ki prezan sou tablo a la ansanm avèk nou la pou tiraj aswè a. E nou genyen 4 maryaj ki prezan la ansanm avèk nou la sou tablo a. E nou gen sèlman 3 loto 3 chif. E 2 boul pè nou te bay maten yo, n ap toujou konsève yo pou tiraj aswè a la. E menm pwent loto nou te bay maten an, enben n ap toujou konsève yo pou tiraj aswè a la guys. Ok, m pral pase e pa prezante nou e karaktè mwen menm mwen genyen ki prezan sou tablo a la. Nou gen premye boul nou la ki se 71 e nou gen 13 ki se dezyèm boul nou. Pou nou fini pou bòlèt, nou gen 94 ki se twazyèm boul nou. Ok, pou maryaj, raple m di nou, nou gen sèlman 4 maryaj ki prezan sou tablo a la. Ok, donk premye maryaj nou ki se 71 pa 29 e nou gen 94 pa 55, nou gen 81 pa 71, nou gen 71 pa 07 pou nou fini pou maryaj. Donk, loto 3 chif yo, raple nou se 3 ke yo ye. Ebyen, nou gen premye loto 3 chif nou la ki se 963 ki se premye loto 3 chif nou. Nou gen 707 ki se dezyèm loto 3 chif nou. Pou nou fini pou loto 3 chif, nou gen 421 ki se dènye loto 3 chif nou. Donk, pwent loto nou yo, ok, pwent loto nou yo ki se 3 yo ye sèlman. Ok, nou gen pwent loto nou yo ki se 3, 9, 4. E boul pè nou yo, raple nou ki se 2 yo ye sèlman. E m pral pase avèk boul pè yo. Nou gen premye boul pè nou ki se 55 e 33. Ok guys. Pou espesyal VIP a, e nou konnen VIP a ki lanse depi lendi, e rabè ki nan VIP a se 20 pousan li ye sou montan nou menm nou te genyen ki te la deja. Kontakte m nan +1 809 994 06 97 pou gen enfòmasyon de kòman ou menm ou kapab aksede avèk VIP a. Ok guys, donk pye kout pran devan, si ou menm ou pa gentan antre avan dimanch, donk nou pa responsab e nou pa pran moun ankò depi espesyal la fini. Donk degaje nou antre, si ou poko ekri m fè sa avan menm ke nou menm nou mete fen pou espesyal la k ap bout dimanch. Ou menm ki t ap swiv jiska lafen videyo ansanm avèk nou, e se sèlman tout pwobabilite sa yo nou menm nou te genyen ki prezan ansanm avèk nou la sou tablo a pou tiraj aswè a. Donk guys, toujou sonje e bay videyo a yon like lè w fin gade l, epi kòmante l, epi pataje l, fè l rive jwenn plis moun pou pèfòmans travay sa ka ogmante chak jou. Yon gran mèsi avèk ou menm ki te rete enjoy videyo sa ansanm avèk mwen jiska lafen. E pa bliye guys, toujou sonje bay videyo sa yon like epi kite yon ti mesaj nan espas kòmantè yo epi pataje videyo a pou ou menm kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou. N ap kwaze nan rezilta pita. Ok guys, ciao.